Yo. Big man. Gen papa. Konnen nou trè saj wi. Solèy la cho men. Sa gen, depi talè w vin la kleren an kenbe nan men w ou pa vle pran l. Ou pa fè m konfyans? Mwen pa tè ou ye men, sa w di la menn? Non, fò m mande w. On kleren pa ka kenbe nan men m konsa, ou la ou pa ka bwè l. Monchè, pa sa papa. M gon ti fanm menn k ap domine m la papa. Sonje kote w ye mafya. A gen gou pou li menn. Men bagay, bon gou poul la. Chè, m gon ti fanm papa k ap domine m papa. E sa m ap bwè ti kleren la m pase strès mwen. Ou konnen menn. Talè, ou pa janm pa gen fanm k ap domine w menn. Chè, ou konn bagay yo. Ou konn lavi ti blòdè an Ayiti kòman l ye. Ou pa oblije aprann m sa. Chè, manzè kite m pou yon vye bagay papa. Chè, yo, lè m di w sa menn, m tèlman pa alèz. Bon mwen la si m te ka wè fanm k ap pase la mwen plonje m t ap plonje sou yo. Yo! Fanm nan fè w fou menn. Ha? Sa te la wap pale de fou menn. Wè manzè ap pran pòz li menn. Si m te ka jwenn youn k ap pase la m t ap tou rete l pou ou. E mwen menm. Medam. Salut medam. Vin pale nou medam silteplè. Bonswa. Kòman m ka ede nou? Bonswa. Anfòm medam. Anfòm. Wi. Medam, felisite nou anpil wi pou bote nou. Mèsi. Men poukisa karaktè sa cheri? Men ki karaktè m genyen? Poko. Fè w mò kòmsi n ap pale avè w, ou reponn nou pou m tonbe nan figi w. Bay sa k nan men nou an, nou wè nou ka pale avè nou. Kounya nou yon pakèt ti banben nou chita bò lari a bwè kleren, nou pran pòz kòmsi n ap rele fanm. Sa nou menm tou nou ka okipe fanm? Machann dlo. Ouff! Medam, ban m di nou yon bagay, prete m, prete m. Wè sa nou wè a la? E pa yon abitid li ye non. Se strès wi. Paske n ap viv nan yon peyi nou poko kòman li ye. Se strès. An bon, nou strese? Eben, poukisa n pa chache yon travay pou n al travay? Lè moun ap travay, yo pa gen tan pou strese non. E konsa w rete w jwenn travay la? Talè, ou menm ou sanble avèk yon bandi, e ou menm, quel âge as-tu? Quel âge as-tu? Yo poze w kesyon, reponn. Reponn non, bro, yo poze w kesyon, reponn non. Madame, je suis 23 ans. Hey! Woy! Ou genlè pa tande sa w di a. Je suis 23 ans. Monchè, ban m boutèy mwen tande. Kounye a, kot sa w bwè a ki te sou a la? Monchè, n ap pale tande papa, n ap pale. Lè n ap pale a fanm yo, sa yo di w, ou fè fanm yo ale.